Oh, m wè w vini la se ou voye cheve w, ou voye cheve w, e wè w te bezwen m te wè. M pa menm te fè sa non. Non, e, li vini l ap voye cheve w bò. E, wa, Babe. Bò pou m ka wè. Ay. Bonjour, bonsoir. Bonjour, bonsoir, bienvenue sur channel la. Bienvenue, bienvenue, bienvenue. Bienvenue, bienvenue, bienvenue. Bienvenue, bienvenue. Sa k ap fèt Team Didi mwen yo, kòman nou ye? Kòman nou ye? Kòman nou, kòman nou, kòman nou ye? Mes amours, jodi a m pote yon ti videyo pou nou menm, men avan m kòmanse videyo a, m konnen fòk mwen pran ti tan pou m di mèsi avèk tout abòne m yo. Mèsi pou sipò nou, mwen renmen nou anpil, anpil. Nou konn sa deja, nou konn sa deja. Pa bliye pou kontinye pataje chanèl la avèk tout fanmi, avèk tout zanmi. E ou menm ki ap gade chanèl la ki poko abòne, m pa konn sa w ap tann. Vin jwenn Team Didine, ou p ap regrèt. Pa regrèt. San nou pa pale twòp, ann nou antre anndan videyo a. M sot fè yon videyo deja. Si w poko gade videyo sa, al gade li, ok? Jodi a ankò nou ap filme 2 videyo avan n al dòmi. M toujou avèk pijama m. M t ap pral dòmi, m di non, ann fè videyo pou Team Didi mwen yo because yo te sonje nou. Pandan nou gen ti tan, let's make it happen. Videyo sa se videyo entimite a ke nou t ap tann. M konnen nou t ap tann, nou t ap tann, nou t ap tann. Ok? Men videyo a, ok? Men videyo a. But avan tou, yon moman de silans pou cheve m. Daniel gen cheve, kounya. Lè m fin fè cheve m nan Team Didine, ban m ban nou yon pawòl. No, stop. Don't laugh. Don't laugh. Lè m fin fè cheve m nan, m vin lakay la. Li pa di B. Li pa di C. But li wè wi. Li wè, epi apre sa li di konsa, non, apre sa m di, bebe, e pa ou pa di m anyen paske m te di l m al penyen. But li konnen cheve m kout. So fò l ta gentan panse kijan fè cheve a, kòman fè trese cheve a pou l vin la avèk alonj paske cheve m kout. E gason li, fi te ka panse ya, yo ka still trese l, but li menm li pa sipoze konn sa. Li ta sipoze fè wow! E kach nou te koupe cheve w, what happened, you know? Nothing. Not a damn thing. Apre sa li di konsa, oh, m wè w vini la se, ou voye cheve w, ou voye cheve w, e wè w te bezwen m te wè. M pa menm te fè sa non. Non, e, li vini l ap voye cheve w bò. E, wa, Babe. Bò pou m ka wè. Ay, m ka, cheve, si cheve a long, si cheve a parèt konsa, si m annik fè konsa, sa pa vle di e pou ou m bezwen wè l. Sa pa vle di e ou menm m bezwen wè cheve a. Si di l ap voye l yon bò pou m ka wè l. Eyy aah m pa di l anyen ti m pap gade l. Ap gade l pou konn kote l voye cheve a kou l manke kraze. Oh my God ok bye bye I did not do that anyways anyways so M te fè videyo sou entimite a, m te pale de 3 bagay ki ka, you know, kraze entimite nan maryaj, ki se te busy, ok, lè yon moun okipe, lè lavi a fè nou tou lè 2 okipe, timoun, m te pale de tout sa. Al gade videyo a si w poko gade l. Dezyèm bagay la se te unresolved conflict, ki se fache ki pa rezoud. Twazyèm bagay la se te pa gen lanmou. Al gade videyo sa, anpil moun te renmen videyo sa, anpil moun te bay opinyon yo nan kòmantè la. And then kounye a la nou vin pote 3 bagay ki ka ede entimite nan yon relasyon. Ok? M te fè lis la deja, so Samuel ap just ba l avi li de li menm. M ap pale epi l ap just ban m pwendvi pa l èske l panse sa oubyen si w konnen, si w panse yon lòt de nou ka di l. But nan lis la, m te mete pase tan ansanm. Ok? Pa sèlman just sèks kòmsi pou nou entim, kòmsi lè swa you have sex. Non. pase tan ansanm. Depi nou la, si m la ou la, pase tan ansanm. Sa devlope entimite nan nou menm. Pa egzanp, m ap fè manje, you come, you help. You know, nou fè ti sa ansanm, nou chita n gade televizyon ansanm, nou chita nou pale. Pa prezan ou gon sijè vrèman. Mwen avèk Simi nou gon ti bwat, pafwa nou pa fè l, anpil fwa nou pa fè l, but li genyen kòmsi random kesyon, si pa egzanp nou pa ta vrèman wè kisa nou ta pale, paske nou tèlman renmen lontan, nou pale de tout bagay deja. Bon, pa tout bagay deja, but nou te pale de anpil bagay, e sa n te fè pou nou viv. Se poze lòt kesyon. So, m ka just rale yon random kesyon epi m di, m poze l kesyon epi li reponn epi sa gentan ouvè yon konvèsasyon ke nou ka pale, etc. So, m panse ke lè w, toutotan w pase pi plis tan ansanm e toutotan you get closer. Dezyèm bagay la se communicate your need. Yes, honey boo boo. Communicate your need. Nan anglè w ap di l la wi. M pral di l an kreyòl wi. Oh, ok. Di sa ou bezwen, ok? Di sa ou bezwen. Paske, e pa tout kòmsi gason ki vrèman konnen kisa ki ka kòmsi fè w kontan. E pa sèlman, anpil moun panse se sèks, it's not only sex, e pa sèlman sa. Gen plizyè lòt bagay ladan l, ok, gen plizyè lòt bagay. So you have, fòk ou communicate your need. Like, si m renmen lè Semi kenbe men m, fòk mwen di l, babe, m renmen lè w kenbe men m, and then pou l kenbe men m plis. Wi, wi, kounye a chak jou gason m fòk kenbe men m. Chak jou. Si m renmen lè Semi bo m, si m renmen bo, gen moun ki marye yo pa kòmsi vrèman bo anpil, paske se pa sa ki pou yo, but si ou menm. Yo bo e sèl lè yo t ap marye a sèlman yo te bo. Oh my God, that would be bad. That would be bad. But yeah, so si w renmen kiss, Tell your husband you di l ou renmen bo, ni ou menm tou ou menm gason tou. Si w renmen hug. Wi, di madanm ou renmen hug. I love hug, give me some hug man. Yeah, di madanm ou sa. Si w renmen cuddle. Wi, di madanm ou renmen cuddle. Di mari w sa, di sa w renmen. Yeah. Non sèlman nan sa yo, nan lòt bagay nou konnen m konnen an tou. Fòk nou pale pou kapab di sa w renmen. Ki lòt bagay babe, ou konnen? Sa yo konnen. Fò w di, w ap pale an kòde pou yo pa konnen. Fò w di ki lòt bagay mwen m pa konnen mwen menm. Ok, bagay Bondye te kreye pou moun marye fè a. Ok, sex, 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 I'm messing with y'all. Pale kreyòl pou yo konprann. Bebe sex map di m pa ka di lòt. Non m konnen wi e paske w potko di sex ou di bagay Bondye Ou di m pale kreyòl. Non paske wap di bagay kreye kreye ou pase m pa konprann. Wap pale ki pou yo konprann. Yeah. Yeah. So menm nan sex tou fòk ou di sa w renmen, fòk ou di mari w sa w renmen, si pa e pa kòmsi you know, pase ti tan nou ansanm avan, foreplay, ok. Ou renmen pate kòde fò w di madanm ou se pate kòde ou renmen bòs. Babe nan sex la pate kòde? Non nan pou nan bay kimen kenbe nou ou konprann? Ou renmen pate kòde ou renmen manje ou. Sa nap pale right now? Ou renmen ti manje w, fò di madanm ou, ou renmen ti manje w, pou l ba w manje w. Ou konprann sa m di w la? Bebe sa nap pale la? Lap grate bagay la nan menm wi. Non e pa sa e tout bagay ki kenbe nou ki kenbe yon bon relasyon nap pale e pa vre? Non nap pale de entimite sèlman. Oh entimite ok ok. Entimite. Ok ok ebyen ok ann ale sorry guys. Men pandan wap kenbe entimite a. Wap kenbe vant lan tou. Wap kenbe vant lan tou. Oh my God you a mess. You a mess. You a mess. But yeah, si w renmen yon bagay fòk ou di sa. Si mari w renmen, fòk ou mete bèl ti rad, you know, bèl ti lingeries sou ou, mete bèl ti lingerie sou ou. Fòk li di w, bebe, si w pa vle di l sa, Ale nan Victoria's Secret achte bèl, achte bèl ti epi bebe mete sa, mete sa pou mwen pita. Exactement. You know? Men bon jan pou fèl wi. Paske si son dra moun nan te konn mete, yon bout pantalon, yon bout kanson li te konn mete. Fò gon jan pou fè sa pou l pa vin fache wi, ou konprann? Yeah, that's true. Fò jan pou achte l. Pou di sa w vle di pa la, vle di sa m te sou w pa t bon. Ti gwo dra ou konn ap mete, ou konprann, ou konprann? Ou gon jan pou fè sa, ou konprann, pou ou pa fristre. Yeah. Ou pa fristre li. And then, si, pa egzanp, ou renmen kòmsi fòk li nou fin benyen, nou santi bon, e lè sa pou nou cuddle, e pa kòmsi lè nou tou swe tou bouke, fòk ou di sa. Si w pa ka di sa tou, just be like, ok, let's go. Ann al pran yon ti benyen. Wi, ann al benyen. Ann al benyen, kite ann al foubi do. Yeah. M al foubi do, m al graje do. M al graje do. Yo toujou di m konsa, Bebe, ou pa janm, e sa fè depi yon bann tan ou pa janm di m ban m al foubi do. I barely take a shower with him. Nou pa benyen ansanm anpil. We do, men pa all the time. Nan jou m al travay yo, ou benyen pou kò w. Bon, wi, m gade do m nan mi an. Babe, e poutèt sa m t achte bagay nwa a, wi. Oh, ok. A si w te gentan konnen ou pral, ou pap la. Achte yon reprezantan. Achte yon, achte yon reprezantan ki te la. But, yeah, so, di sa w renmen, fòk ou pale, fòk ou santi w alèz. I mean, si w marye ansanm avèk yon moun, m espere ke w alèz avèk moun nan. Lè nou fenk marye, si nou pa t kòmsi te vrèman konn lòt anpil, menm si w te konnen, lè m te fenk marye avèk Sammy, te gen ti timidite, you know, te gen timidite paske w konnen, nouvo, bagay sa yo, ti timidite, men, fòk ou alèz ase pou w ka fè de twa, you know, fòk ou ka apwoche moun nan pou w pale ansanm avè l, pou nou fè blag, menm si se nan blag epi ou lage ti verite a, you know? Yeah, so fòk ou chèche yon mwayen, chèche yon mwayen, chèche yon mwayen pou nou communicate, pou nou di partner nou, kit se madanm ou, kit se mari w, sa nou renmen, ok, sa nou renmen, sa ki fè nou kontan, sa ki fè nou plezi, sa ki turn you on, sa ki turn you off. Fòk ou di sa ki turn you off tou wi, paske li ka pa konnen, nou te ka byen nan moun nan epi l fè yon bagay la epi ki turn you off, and then, you know, kounya ou pa sou sa ankò. Fòk ou di tout sa. Oh, yeah, fò w pale, fò w pale. Yeah. Fò w retire sa k nan vant ou. Yeah. Because sa w pa konnen, si moun nan pa konnen, ou pa ka blame li. Ou konprann sa m di w la? Fòk nou alèz avèk lòt, se mari w. That's your husband. That's your wife. Si nou pa kominike pou nou pale, w ap rete viv mizerab pou kò w. Ok? Fò di, fò pale bagay. Pale! Konprann? Pale bagay yo. Speak it. Yeah. And dènye a, se make it fun. Don't be bored, people. Piga nou vin, kòman yo di boring? E kòmsi gade m te ba mo a. Li pa pale kreyòl tou. Non. So, Kòmsi ou jennen. No, li pa jennen. Nou raz. Yeah, nou raz. Like, pa gen ki fun, se menm bagay la, menm kote a, menm jan. Yeah, nou tande. Menm jan. Menm jan, menm kote a, menm bagay la. Yeah. Lundi, Si w te kouche sou do, kòman fò chanje sou kan? Mercredi. Babe, oh, you giving too much information right now. Lè papa m gade video la, pou Non, m di si w kouche, si w te kouche sou do, ou kouche sou kan. E sa m di m pa nan anyen ki mal la, non. Kisa m di nan anyen ki mal la, guys? M pa di w anyen ki mal. Sèlman m di w lè papa m gade video la, pou yo te di sa e pa mwen. That's all I said. Yeah, timoun. So, konnen gen tout kalite laj ki gade video a, m pa ka. E sa k fè, ale nan Instagram. Follow mwen nan Instagram. E la bagay yo ap juicy, ok? E la lè m ap fè live yo nan Instagram. That's where it's gonna be fun, ok? This is where you should be. Si w poko follow mwen nan Instagram, ale paske pral gen bagay lòt bò a. But anyways, for real, make it fun. E si n ta renmen konnen kijan pou n make it fun nan, Instagram. Yeah. Yeah. Go on Instagram. Instagram live. M ap di nou ki jou. M ap di nou ki jou premye live la ap fèt. But I guess sa se premye sijè a k ap l ap ye. Paske kòm mwen tou di nou sa, so sa ka premye sijè ke nou pale de li. And then apre sa, n ap monte lòt. Paske se pou nou live la pral ye. Girls chat, gason ka vini tou, vin pran nòt si w vle. Ok? Make it fun. Have fun with your husband. Bondye te mete pou nou have fun, pa boring. No. No. Have fun. Non, pa bon ditou, ditou, ditou. Have fun. Fun, fun, fun. Ok? Yeah, fun, fun. So, se te ti videyo sa yo, se 3 bagay sa yo, mwen panse ki ka ede entimite yon moun pase tan ansanm. Pase tan ansanm. Di sa w renmen. Make it fun. Mwen swete nou te enjoy ti videyo sa, pa bliye ba l 2 pous anlè, ok? Kite yon kòmantè anba pou mwen menm. Abòne avèk chanèl la e ale nan Instagram. Si nou bezwen konn. Ok? M pap di sa ankò. M ap toujou di sa. Ale nan Instagram, ok? And then, m ap di nou ki jou premye live la ap fèt. M plis kwè ke, bon, m ap ekri. M ap ekri nan kominote a. M ap di l nan videyo. M ap poste l nan Instagram. Ki lè m ap fè premye live la. E lè m ap fè live la tou, nou ka mete, nou ka voye request mwen pran nou tou. Epi, n ap pale, n ap pale, n ap pale, n ap pale, ok? Alright. Mwen te enjoy li. Mwen renmen nou anpil anpil. N ap wè ankò nan yon lòt video. Bye bye, Tin Titin. Bye bye. Bye bye.